Rasanbleman Madan Sara yo, RAMSA, nan tèt kole ak Mouvman Fanm pou Devlopman Grandans, MOFEDGA, te selebre atravè yon kokennchenn aktivite nan depatman Grandans, Jounen Entènasyonal Fanm Riral ak Jounen Mondyal Alimantasyon nan jou ki te 15 ak 16 oktòb 2025 lan. Sa te kòmanse ak yon mès aksyon de gras nan legliz Sen Lwi a. Touswit apre, Madan Sara yo te patisipe nan yon mach ki te reyalize nan okazyon Jounen Mondyal Fanm Riral yo. Madan Sara yo te soti nan kat kwen peyi a pou vin patisipe nan aktivite sa a, kote yo te ekspoze divès rekòlt ki soti nan plantasyon yo. Malerezman, sitiyasyon ensekirite malouk peyi a ap fè fas depi plizyè ane anpeche Madan Sara yo vann sa yo pwodui nan jaden yo ak lòt depatman tankou Lwès. Nan sans sa, yo mande otorite yo pou pran responsabilite yo. Nou di Leta pran responsabilite l. Fòk gen wout ouvè pou Madan Sara pase ak pwodui yo. Fò pò a ouvè pou pwodui peyizan rive nan peyi etranje. Paske yo ap pote diri sot nan peyi etranje ban nou. Yo pote lwil, yo pote tout vye pwodui n ap manje k fè nou malad. Nou menm ki gen bon pwodui biyo, li rete l ap gaspiye lan men nou. Nou pa ka moute ni anlè, ni atè, ni nan lanmè. Donk, se yon SOS n ap lanse bay Leta pou n di l tanpri souple, voye je gade fanm riral yo pou gen bon kredi agrikòl, pou yo kapab kontinye travay latè, pou yo kapab fè yon agrikilti ki ka itil yo olye de yon agrikilti de sirvivans, kote ke se sèlman manje yo ka manje, bay pitit yo, men pou yo travay a grand echèl pou n voye pwodui sa yo al vann nan lòt peyi. Depatman Grandans lan pou kont li ka bay yon bon pati nan peyi a manje, selon Madan Sara yo. Anpil pwodui ki soti nan jaden yo rete gaspiye akoz wout ki bloke. Sitiyasyon sa lage anpil Madan Sara nan gwo difikilte pou pran swen fanmi yo. Pandan l kontinye mande sipò otorite yo nan Leta, responsab RAMSA mande tout Madan Sara yo mete tèt ansanm. Grandans di m pou m di Leta, lekòl la ouvri, yo pa wè si pou yo monte, si pou yo desann. Se premyè sa, sa k ap rive yo. Timoun, pitit Madan Sara pa ka al lekòl. Sa k ap fèt la, avèk anpil difikilte. Se tèt ansanm. Se tèt ansanm sa a ki te ba nou endepandans ki fè nou te gen ti bout tè sa. An nou mete tèt nou ansanm pou n al plante. Ann mete tèt nou ansanm pou n ka rejwi ansanm, pou nou ka pran machandiz nou yo, pou nou ale koule yo tout kote, pou nou mete tèt nou ansanm tou, pou n al ekspoze yo aletranje. Manje nou yo bio. Ane pase, pandan m nan Salon Mondyal, te manke sipò pou m te pote pwodui yo, manje Grandans yo. M te reprezante peyi mwen, se jan nou wè m la, drapo mwen avèk echantiyon. Manke le bra. E lòt peyi ki te prezan ansanm avèk mwen, leta peyi yo te sipòte yo. Nou di leta nou pa mande w plis, yon ti kout men. Nou di leta nou vle pou peyi nou devlope. Nou gen manje, nou gen dlo, nou gen solèy, nou gen tè. Nou ka fè manje pou nou okipe tout tèt nou. Pou l prezan nan seksyon yo. Seksyon yo bezwen n. Si nou bezwen yon bon devlopman, ann ale nan seksyon yo, ann al fè devlopman. Nou gen anpil pwojè. Kote lekòl nou an ki te sou pye, nou ap ranfòse li plis. Kote nou pral kontinye valorize pwodiksyon nasyonal la nan plizyè kote nou pral, nou gen pou nou ekspoze. Pou n al flote drapo nou Bahamas, pou n al flote li Lafrans, pou n flote l plizyè kote. Nan sa yo, nou bezwen sipò Leta pou yo kanpe bò kote avèk, bò kote nou pou ranfòse nou. Nou menm RAMSA, ki se Rasanbleman Madan Sara Ayiti, nou reyèl, pye nou atè a vre. Si w ap gade Grandans, kantite moun ki plis ke 10.000 moun sou pak la, e ou ka konstate l sa n ap di a, nou pa nan blòf, nou gen moun. Lè l fè nwa, se jou l pral jou pou yo. Nou mete pye nou nan batay la bò kote yo, n ap travay avèk yo a tout nanm nou, paske nou se Madan Sara, nou konnen ki fòs nou genyen nan ekonomi nou an. N ap travay ansanm avèk yo jan nou kapab. Men, nou lanse yon apèl avèk Leta pou vin sipòte yo. Pou egzèsis 2025-2026 la, Madan Sara yo swete gen posiblite pou yo fè prè. Lòt bagay ki enpòtan anpil pou yo, se kreyasyon bon jan kondisyon ki ka pèmèt yo mennen aktivite yo san kè kase. Pou mwen menm, aktivite sa a se yon opòtinite pou nou mete Madan Sara avèk fanm riral yo an valè, fè yo konprann enpòtans yo, kisa yo merite. Paske san Madan Sara, san fanm riral, pa gen devlopman. Madan Sara avèk fanm riral, yo se motè ekonomik peyi a. Jodi a, nou pa sèlman vin selebre, men se yon moman pou nou poze aksyon, aksyon konkrè pou machann yo avèk Madan Sara yo. RAMSA, pèspektiv li pou 2025 rive 2026, se pou machann yo jwenn yon prè a yon to derizwa pou wout Gran Sid la debloke, konsa machann yo ap ka evakye avèk aktivite yo, rantre nan kapital lan, pote pwodui yo bay moun ki nan kapital la. Fanm riral yo pwodui manje pou tout moun, se tèm sa a RAMSA ak MOFEDGA te kenbe pou selebre jounen mondyal fanm riral yo ak jounen mondyal alimantasyon ane sa a nan depatman Grandans. Plizyè atis ak gwoup mizikal te mete anpil anbyans pou klotire 2 jounen aktivite sa yo.